tout moun, bonjou tout team Junie yo, kòman nou ye? Jodi an nou retounen back pou yon bèl videyo. Videyo nou gen pou jodi an, nou gen lontan nou pa pote kèk resèt pou ou. Mwen gen kèk tan timoun yo ap mande m bagay mwen pral fè la, se yon resèt mwen t aprann fè pandan m Brezil. Jodi an mande m ni, kounye a mwen di ban m rikòde pou nou. Resèt mwen pote pou ou jodi an, se yon resèt ki rele pão de queijo. Pão de queijo sa se yon resèt ki fèt avèk lèt sik mwen pral montre nou, sa vle di pen avèk cheese. Kounye a pou m prepare pen avèk cheese sa ki rele pão de queijo, kisa m ap bezwen? Nou pral montre tout sa m ap bezwen. M ap bezwen sa ki se yon amidon ki fèt avèk manyòk ki rele harina de yuca. Se yon amidon ki fè avèk manyòk. Mwen pral bezwen yon vè lèt. Mwen pral bezwen yon lwil, sa se lwil, lwil dous, lwil nou konn fè manje a. Sa se cheese la. Mwen pral bezwen cheese. Mwen genyen pou m bezwen 2 ze. Mwen genyen pou m bezwen yon ti sèl fen. Sa a se yon farin mwen gen la, m pral bezwen 2 ti kwiyè farin. Epi yon kiyè bwa, yon bòl, sa se tas pou m al mezire tout sa yo m gen bezwen an. Sa a se yon lòt ti bòl pou m bat ze an. Epi sa se yon papye pou m ka kouvri resèt mwen pral fè a. Ok. Pou n kontinye resèt la, kisa n ap bezwen fè avan? Nou pral mezire lèt la. Nou pral mezire lèt la. Nou pral mezire lèt la, mete nan yon chodyè. Sa se lèt la. Mwen bezwen yon kòp lèt. Ok, mwen bezwen yon tas lèt. M ap bezwen demi tas lwil. Ok, nou fin mete lèt la nan yon chodyè pou l ka cho, epi n ap mete demi kòp lwil. Nou wè, demi kòp lwil. Epi nou pral bezwen yon kwiyè sèl. Sa se sèl la. Nou pral bezwen yon ti kwiyè sèl. M ap use pi piti kwiyè a pou sèl. M pa vle li gen twòp sèl. Demi ti kwiyè sèl. Sèl. Ok. Nou pral mete yon kwiyè farin. Sa se farin. Farin yo, nou konn fè bòy, nou se Ayisyen, tout moun konn farin. Mwen jis te mete l nan bòl la. Farin yo fè bòy la. 2 kwiyè farin. 2 kwiyè farin. Epi n ap limen dife a. N ap kite l, n ap brase li. Ok, sa se farin, sa se ti farin nan, lèt la avèk sèl la. Kounye a mwen pral mele l nan farin manyòk la. Sa se yo, m pral mele l jiskaske. Ok zanmi m yo, sa se farin manyòk la. Kounye a mwen fin mele l avèk lèt nou te wè m te mete sou dife an. Toujou bat pou nou mete lèt lan pandan l cho. Kounye a nou pral bat ze an pou nou ajoute ladan li. Ok zanmi m yo, nou fin bat ze an. Kounye a nou pral ajoute li nan farin manyòk la oubyen amidon manyòk la. Nou fè l ak kwiyè. Epi toujou mete gan lè n ap fè sa, se men nou pral ladan li. Nou pral fè tout li jwenn. Ok zanmi m yo, aprè nou fin vide ze an ladan li, men kijan li look like. Men kijan li sòti. Nou wè? Men kijan li sòti. Li sòti konsa, kounye a kisa nou pral ajoute? Sa fè m te di nou mete gan pase men nou pral, sitou mwen menm m gen zong nan men m, m Anba zong lon m toujou gen gras. Byen ke yo pa gen gras non, men m toujou prevwa ke depi zong lan long, anba l pa vrèman klin. E sa fè m rete itilize gan. Kounye a la, nou fin byen brase l. Li sòti konsa, kounye a nou pral ajoute cheese la. Se sa k fè yo rele l pan de queijo, paske li pran on bon kou cheese. Nou pral mezire cheese lan. N ap mete 2 kòp cheese. Nou pral mete 2 kòp cheese. Sa se youn. Nou pral mezire yon lòt kòp cheese ankò pou n ka mete ladan li. Sa se 2. Kounye a nou pral fè menm bagay la, nou pral fè tout li jwenn avèk cheese la. Tout li jwenn avèk cheese la. Ok cheri doudou m yo, sa se li, mwen fini avè l, li konsa. Li like konsa. Nou wè? Kounye a, mwen fin bat tout bagay, ni farin manyòk la, lèt, ze, sèl, yon ti farin, lwil. Kounye a nou mete l fon ti 30 minit nan frijidè. Avan sa, nou fon ti kouvri l avèk yon napon oubyen papye sa oubyen chasè tou, chasè, gon chasè blan ki vann nan makèt yo ki nan yon papye konsa, nou ka itilize li, men mwen pa gen chasè a pou le moman, mwen itilize papye sa, kounye a mwen pral mete l fè 30 minit nan frijidè. Mwen sonje m te fè yon resèt, mwen jwenn 2 moun ki di m pa dwe itilize sanitizer lè m ap fè manje. Mwen di moun sa yo mèsi. Yon fason pou m pa nan mouye gan m ap bay pitit fi m ouvri frijidè a pou l mete nan friz la mwen. M pa bezwen. Ok, kounye a n ap mete l nan friz la pou 30 minit. Kounye a n ap kite l nan friz la la pou 30 minit. Later. Ok, sa se pan de queijo a, oubyen pen avèk cheese lan, nan lang pa m. Kounye a mwen gen plato sa, pou m al kuit li nan fou. Avan mwen mete l nan plato a, mwen mete yon ti papye glase andedan plato a. Yon fason pou yo pa brile. Andedan plato a. Kounye a nou pral grese plato a pou pen cheese la pa brile oubyen pan de queijo. Nan lang pa blan, li rele pan de queijo, nan lang pa nou, li rele pen o cheese. Grese l. Ok, mwen fin grese plato a, sa se pan de queijo a, mwen te met nan frijidè a, m ap retire papye a ladan li. Ok, m ap retire papye a ladan li, si se yon chasè, li pa t ap ka kole, men kanmenm papye a sòti. Kounye a, kisa m pral fè? M pral mouye men m nan ti lwil. Kounye a, m pral fè ti boul la. Se yon ti boul li ye. M pral fè ti boul la. M pral montre nou kòman li dwe ye. Lè nou fin fè tout konsa, nou pral mete l nan fou pou l kuit. Yon ti boul konsa, byen bèl. Wè guys, yon bèl ti boul, n ap depoze yo konsa. N ap fè yon lòt ti boul ankò. N ap mouye men nou nan lwil. N ap fè ti boul yo byen tou won, byen bèl. Nou p ap kole yo nan plato a non, guys. N ap mete yo dekole, yon fason pou yo pa kole. Answit, n ap fè tout menm bagay. Ok, cheri doudou m yo, se konsa mwen fè pen avèk cheese la oubyen pan de queijo a, se konsa li sòti. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral mete l nan fou a. Nou pral mete l nan fou a toutswit, m ap mete l konsa. Li nan fou a la, guys. Kounye a m pral limen fou a. Ok, cheri doudou m yo, se konsa pen cheese la sòti oubyen pan de queijo a sòti. Ou ka prepare l konsa, ou ka prezante l konsa, Ou ka sèvi l avèk ji oubyen avèk gazez le maten oubyen le swa avan dòmi. Pou mari ou, pou mennaj ou, pou boubout ou. M pral montre nou kòman. Sa se anlè l, anba l kuit tou. Sa se anba li. M ka prezante li konsa. Epi m pral montre nou lè w fann li kòman li sòti. Wè guys. Wè. Wè. Li vrèman bon. M pral goute. Ok. Nou di mèsi avèk tout moun ki te gade videyo a. Nou di mèsi a ou menm ki pral share. Nou di mèsi a ou menm ki pral abòne. Nou di mèsi a ou menm ki pral like. Si w te renmen jan m fè videyo a, kite yon kòmantè pou nou, ban nou yon like. Mwen renmen nou tout. I love you!